Nèg yo di e ke nou pa, e pa bò lanmè li ye, nou rikòde deja. Èske se vre? Èske se vre? Fanatik Djakout. E detraktè yo kòmanse ap pale, yo pa konn si n ap fè kou sa. Nèg yo panse ke bagay yo pa t ap fasil. Nou oblije moutre nou espas la, men se pa, se, nou t ap kite sipriz la. Nou t ap kite sipriz la, bon, nou oblije moutre tout fanatik Djakout, nou p ap ka kenbe live la. Se jis pou n moutre ke live la poko fèt vreman. Gen anpil animatè radyo gentan ap anonse ke Djakout gentan fè live, nou rikòde live. E sa nou ap gade 2 moun ki nan bato, ou konprann? E se, men tout bagay son yo atè a jiska prezan, gen nèg ki di stage kraze, stage pa kraze. Reginald Georges la depi yè avèk nou. E demen si Dieu veut, e tout moun n ap live. Djaz peyi ap jwe. E gen anpil moun k ap temwanye, ou konprann? E pataje l, fè yo wè ke Djakout e live la e ke poko fèt vreman. Se prepare n ap prepare. Se ke se dekorasyon, mete son pou nou alè demen. Paske nou pa vle, nou vle ofri fanatik Djakout yo yon bèl spektak, yon bagay yo poko janm wè e ke ki nòmal, nòmal. E men Marconel ki se youn nan animatè La Familia, samdi La Familia sou Scoop, misye la avè nou. E Marconel, vin fè yon ti pale avèk fanatik Djakout yo, e misye k fè non, se sou paj Djakout la w ye, papa. Oh, Djakout. E Antouka la, m panse ke tout mizopwen yo kòmanse ap fèt, jan w ap gade l la avèk sou paj Djakout la. Paj Djakout la, la, m panse ke bagay yo pral myèl. Men yo di ke live la fèt deja, e ke ou menm etan ou la, ou prezan, e ke nou oblije fè live la jis pou nou ka demanti anpil moun ki di live la fèt. Bon, m panse ke jiska prezan gen anpil moun k ap travay kont djaz sa a pou l pa egziste ankò. Men pa bliye ke se yon enstitisyon. Antanke moun ki nan laprès, se ke fò nou met men nou ansanm pou ke nou sove enstitisyon sa a. Vire la pou m ka pou bò lanmè pou yo ka wè. Bèl lanmè, gade bèl lanmè. E bèl lanmè. Paske li enpòtan pou ke staff k ap travay kont Djakout la pou ke nou sispann, paske apre 20 konbyen tan nan yon biznis, Djakout rete sa l ye a. Avèk kesyon fos enfòmasyon k ap sikile, m panse ke nou an dirèk la, n ap gade tout bagay epi nou wè Guy Beauvil ki lòt bò a k ap jere afè son, nou wè enstriman deja sou stage, epi se tout bagay ki pral frape la pou ke nou bay yon bagay de kal. Nou jis vle ke nou pataje live lan, men nou p ap rete, rezon an se paske detraktè yo nan lari a, yo nan mikwo a, yo tout kote. Bon, ou konnen, se konsèp la k ap kale moun wi, bagay bò lanmè a. Konsèp la, bon, malerezman yo pa konprann, lakay se lakay. E ke men view a, men view a, yes, thank you, Marconel. E li k fè samdi, La Familia sou Scoop FM, men view a, men sa k bay pwoblèm nan. Hein, e sa k bay pwoblèm nan, Djakout number one li ye. Li pa lòt, e Roody la, Roody la, e tout moun, yon bèl show, rete branche demen, 6 zè, n ap live, e, genlè poutèt nou vin twò bonè nan place la, e si moun konnen ke nou bagay demen maten, nou nan youn nan otèl ki nan kot lan, vin gade nou la nan vil la, e ke n ap prepare show a, mezanmi. Nou ale, paske m pa t vle rete pou ke, pou nou kite moun yo ap devalorize show nou an konsa, devalorize djaz nou, di djaz nou fè show a deja, s on show ki gentan anrejistre, a, kite yo pale, kite yo pale. Bon, m oblije fè live la, sorry, paske m konnen entènèt la ka bloke. Men èske nou resevwa m trè byen? Hein? E la familia Djakout. E gen yes, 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 yes. Non, se pa jodi a show a. Demen si Dye ve, 8 out. Nou te di yo sa deja, tout moun konnen. Kite yo. Hein? Yo di kay la kraze, vin pran blòk. Demen ou va jwenn bagay. Reginald Georges se reyalizatè an. E mwen menm e ke nou la, ekip la la, e ke kòmsi nou oblije fè videyo sa demen 6 è, pare kò nou, mete kleren lakay nou, vin anba live jazz nou, epi fè pèp la gade kòman bagay yo ye, men kijan. Oh, e Kendy Gentil, kijan w fè konnen mwen towo? Fè espò tande papa. Wi, e jan m ap di nou la, e ke men live la, e live sa yo pè a. Wi, nou konnen m pa gen trepye nan men m, men live yo pè a. Wè, men kote, men son an. Èske nou wè bagay sa fèt deja? Nou wè live la? Wè, gade, jiskaprezan son an konekte. Jiskaprezan son an konekte, men èske ou wè y ap bay manti? Epi nou fin travay, epi nou kite yo la. Poukisa? Kòve nou t ap fè pou nou fin travay, nou fin fè live la epi yo la toujou. Men animatè, gen anpil animatè, yo bay manti menn sou Djakout. On patrimwàn konsa nou vle kraze ti mesye. Ba nou nouvèl la, e Vlad tande papa. Met granmoun sou nou, nou pa ka kraze djaz la konsa non. E djaz an wi. E Huguens, bay yon ti nouvèl avèk fanatik Djakout yo. Pandan n ap travay, pandan nou menm ti mesye n ap travay pou rès kèk, pou rès diven. Pa lage l konsa monchè. Malere fèk siyen avè m la, m te fè pri avè l, li pa ka peye m, li di m 2 machin. Nou menm kontinye travay pou ti rès kleren, bann ti tchoul, bann ti restavèk, di Djakout gentan fèt deja. Anben, m pral ba moun yo yon sekans nan repetisyon epi demen vin pran plezi. Nou rele Djakout number one. Ok? Epi wè la, premye moun nan bay la, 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 kabay, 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 kabay. Konpay vit! Woo, mezanmi, yo pale bagay la. Yo pale, yo pale, pale. Men bagay Reginald yo. Si nou fin travay, mesye, stage kraze, men bagay kamera yo. Mesye, pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa, mesye. Pa fè sa. Pa fè sa. Lòbèy ki pral gen la. Pa fè sa. Bò lanmè, yo te di nou. Nou kenbe mo nou, n ap fè l jan nou te dwe fè l. Nou kenbe mo nou. Djakout respekte mo l, epi n ap respekte fanatik nou. Fanatik yo, fè djòlè, pataje live nou demen, epi achte kleren nou, chita bò lakay nou. Bon, malerezman, EDH pa bay kouran. Tout ekip la la nèt move. Ok. E mezanmi, m di nou mèsi paske nou pa ka rete twòp twòp, paske nou te vle fè yon live konsa. E ap gen repetisyon, e pral gen dènyè repetisyon pral fèt la pou demen, pou tout bagay fèt nèt, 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 nèt. Bon, si se repetisyon yo pran pou jwe, pou l fèt deja, genlè se jodi a l ap fèt, paske n ap repete talè. Dènye repetisyon an, dènye tchèk ki pral fèt sou stage la, e pou nou ka bay yon bèl show demen, se sa k ap fèt. Ok, nou pa bezwen wè ki moun, men e ke yo vle pran woulib sou djaz la. Hein, hein, èske nou wè, èske nou wè? Fanatik Djakout yo. Fanatik Djakout yo, èske nou wè? Lè y ap fè manti sou djaz la, men kijan yo fè manti a. Nou p ap reponn pèsòn, men jis, oh, nou p ap reponn pèsòn, men jis jere djaz nou. Men kòman djaz nou ye bò lanmè, nou p ap di ki plaj, nou konnen akoz bagay lan, kowona, e kontinye lave men nou, kontinye mete mask, ou konprann, epi n ap wè tout bagay sa yo demen. E, ooh, bon, nou p ap pale. Zanmi m pa pral reponn kesyon ekip, ekip kisa? Ekip baskèt, ekip foutbòl, oubyen ekip detraktè. Ah, nou demanti yo. Ok, merci beaucoup. À la prochaine tout moun. Rete demen si Dieu veut. Konekte sou paj Djakout, sou Konpa Events, sou Guy Wewe, Chokarella la. Demen si Dieu veut, Djakout ap live a 6h30. Depi Bondye ba nou sante, fè lè a rive a nan tan an. Ou konprann? Detraktè yo wi. Enjenyè yo di live la fèt deja, e vre? Se, nou oblije fè yon live pou nou demanti tout nèg k ap pale nan radyo, yo di m Leroy di sa, yon pakèt nèg ki gentan di sa. Ou konprann? Hein? Leroy mantè tankou chyen. Sa yon fanatik ki di l. Leroy, bon, m pa konnen si se vre, si misye manti kankou chyen. Yeah, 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 yeah. Nou wè ba yo, mezanmi, e demanti tout kote nou wè enfòmasyon yo di ke Djakout gentan anrejistre deja, se manti. Poko gen anrejistreman ki fèt. Poko genyen, kijan yo di stage kraze. Paske stage la, gade kijan yon stage ye pou yo di yon stage kraze. Se ke, gade jan stage la ye. Hein? Ou wè jan yon stage ye, kòman l pral fè kraze? Bon, e se pa yon stang yo mete tankou ki pou plase. Se yon bagay, se yon beton, li tou d'une pièce. Epi l kraze. Kòman l fè kraze? E, bon, m pral wè, ban m wè. Bon, thank you. Mèsi tout moun ki te anba live Djakout number one nan. E, m panse ke n ap pale. N ap pale soon, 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 soon. Men wowo. Men kote djaz la pral byen plase. Ok, montre nou tout bagay. Men Guy Beauvil anba, ok. Men view Djakout pral lage a, tande papa. Gete rete la, pral gen anpil sipriz. Èske Pouchon ap sot nan lanmè? Èske se nan tele? Woo! Èske se nan lanmè l ap soti? Èske se nan yon elikoptè, men? Kyèt, men, gade yon cho k pral fèt. Ala cho gen cho ladann, papa. Kamera tout kote, nou wè? Wè? Pisin. Pisin. E sa yo pè a? E sa nou pè a, ti mesye? Ok, one love tout moun. E m panse ke n a repale. E Pouchon Grand Puissance la, tout moun la, tout moun la, tout moun la. Bon, mezanmi, m oblije fè live la, jan m di nou an. Se paske e tèlman gen detraktè nan lari a k ap di ke live la fèt deja e ke nou menm se an mòd preparasyon nou ye, epi nou pa sou afè ke moun ap di ke live la fèt deja. M oblije fè yon ti pale, se yon bagay m pa twò renmen pale, men e montre nou kòman anbyans lan ye nan ples lan e kòman sa pral ye, paske bagay yo pa fin kòrèk nèt. Jan nèg yo ap lage l nan lari a, nèg yo ap bay anpil manti. Kisa, anpil manti, anpil manti. Ok, one love tout moun. Bye bye. Si gon lòt ti bagay, m a ba nou yon ti goute. Èske nou vle goute? Ban m wè. Depi nou vle goute, voye kè, voye kè, voye kè. Depi nou vle goute, voye kè. Lage kè m wè. Hein? Depi nou vle goute, voye kè, lage kè. Ah, depi nou vle goute nan repetisyon, depi nou vle goute nan repetisyon, lage kè. Ban m kè, ban m kè, ban m like, ban m kè, ban m like, ban m kè. Depi nou vle goute nan repetisyon. Bon, men, wè, wè, pandan, pou di m pa ta fè Wowo fon ti pale. Nou vle Wowo fon ti pale? Men Wowo ap vini. Nou tèlman ap bay manti, e ban m kè, ban m kè. On ti pale. Li pa bezwen anpil segond. Huguens, li pa bezwen anpil segond non. Men. Wi. Non, 500. Ok, lage kè, lage kè. Wè men Wowo, Wowo fèt vini. Pandan nou di, epi Wowo fè live la, epi l nan espas sa. Lage kè, lage kè. Wowo. Bon, cheri, ba yon ti love la, ba yon ti love la sou paj Djakout la. Pale, pale, nou mèt pale. Tout, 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 tout fo alye yo, nou mèt pale. Nèg k ap travay pou diri yo, di Djakout 10 li dat. Wa yan, men kèkè Manuel, men stage mwen, live prévu pou demen. Ou pa egare. Baw, kontinye pale. Ou konprann son mal w ap fè epi son byen w ap fè. Pou mwen, mèsi bòs papa. Wi. Bon ale, e ke nou te wè ou te la, ou pou pase vin nan live Djakout. Yo. Ok. Bon, mèsi tout moun. E pita, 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 epi 8, 8. Bye bye tout moun, bye bye, bye bye, bye bye. Voye videyo sa bay tout nèg yo tande, koupe l, men sa mesaj ou a. One love tout moun.